Mesaj sa a m ap voye a, m ap voye l bay tout medya. Tout medya lemond antye. Ou mèt Ayiti, ou mèt aletranje, mesaj sa a fò w konnen l. A sèt epòk, tout moun te konnen pastè Ronald Théophile t ap mennen. Sou dren an! Moun ap debòde tonbe nan kannal tèlman gen moun. Fò nou konnen sa trè byen wi moun yo. Mwen travay pou Ronald, espri a son djab li ye. Tout moun konn an boubye. E m travay pou misye. Malgre sa, misye pa raple premye grenn lapli ki te leve mayi a. Li pa janm gen redevans avèk mwen. Li pran m se kòmsi se mwen menm ki te travay. Ebyen, espri a mete tèt li deyò. Koulèv la soti, li mete tèt li deyò pou l avili misye. Pou l vin nan, pou l vin lakay li, tout moun konnen wi, senbòl an boubye se sèpan an wi. Li pa manje moun non men si w anmède l lap manje w wi. Ebyen sèpan an avili misye, sèpan an sòti. Tout moun te konnen èske nou pa konn pastè Job Fenelon? Pastè Job Fenelon ki te nan legliz pastè Ronald, èske se pat bon predikatè l? Èske se pat bò dwat li ki te avè l? Ki t ap fonksyone, moun sa yo se eli de Dye yo ye, moun sa yo pa konn fè maji, moun sa yo pa konn fè anyen ki mal. Lè l wè Ronald ki an tèt li a, se dyab l ap sèvi, li sòti. Ebyen, Labib di remèt Seza sa k pou Seza, bay Bondye sa k pou Bondye. Ebyen, moun ki pou Bondye yo, yo tou divize y al jwenn pastè Fenelon. Sa ki te gentan renmen maji, Lakay pastè Ronald kap sèvi djab la tou, yo tou ret a pastè Ronald. Nou pa wè Ronald e 2 grenn moun li te genyen? A sèt epòk, nou pat konnen Ronald tap mennen tout moun lavil la ete Ronald? Ebyen al nan legliz li a, al nan vèy de nwi nan, kote l pa konn kot, kote l pat konn gen kote pou moun kanpe a. Espri a avili misye. E, pandan espri a avili misye! Misye pèsonèlman ofri m kòb pou m pa met koze l deyò. E sa l ofri a, se ti bagay timoun, se pa t mwen ki te travay pou li, espri a te gen yon nonb de kòb li genyen. Kontre avè l pou yon nonb de kòb. M pa ka pran kòb la, si m pran l se mwen espri a pral manje. Gen nèg ki te gwo pans, gen nèg ki te gen gwo lestomak. Espri sa lè lap pranw li pranw sou pye wi souse sanw paske fò nou wè fizik misye fò nou wè legliz misye an boubye l annafè kounya se mwen menm paskem pa vle pran kòb la m pa pral pran kòb boubye la pral peye boubye kòb li te di l tap peye a kounya misye di l pap fè lòt bagay se egzekite pou l egzekite pwiske l te gon pwoblèm nan tè a. Lajistis met bouch, lajistis te lasik tann lajistis. Mwen menm m pa ka ale pi lwen, m p ap voye wòch sou li. Sèlman m ap priye e m ap sèvi espri m nan fidèl. Sa m ap sèvi a m kwè ladan l, Ronald li menm li pa konn ki moun l ap sèvi. L ap rele beniswa Letènèl tout moun wè l bay figi Bondye poutan se djab an pèsòn li ye. Ronald bay moun yo verite. Poukisa w pa vini? Kounye a menm nan radyo Lavwadipèp m te pase. Kounye a m voye mesaj sa a. Bay tout medya lemond antye. Men mesay mwen tou sou radyo Lavwadipèp, sou Vizyon 2000, tout kote. M pa konnen. Men mesaj sa a se pou medya lemond antye k ap koute m. Teriel, pran dosye sa a pou mwen. Rele pitit gason moun ki kwaze avèk videyo sa a, 35 79 90 52, 35 79 90 52. Rele m! Kounye a Ronald lage gang dèyè m, Ronald lage bandi dèyè m, Ronald lage chimè dèyè m, moun ap mouri agoch adwat nan peyi a. Depi m mouri, m sou kont Ronald. M remèt vi m sou kont Ronald. Paske espri a li menm, li pwoteje m, men pèsonèlman, se yon espri noyo li ye, m pa ka al pran pren mwen menm. Espri m gentan avèk mwen, m ap sèvi l, men yon sèl bagay, kòm misye di fò l arete m kanmenm, si gen jistis nan peyi a, M mande CSPJ, m mande minis de la jistis. Mesye, se yon dosye nou genyen kote gang pran peyi a, men nou pa ka pran gang a bib. Fò nou banm jistis mwen. Ronald vle manje m. Li dwe espri a. Kounye a li ofri m kòb pou m pa pale, se ti monnen l ap ofri m. E si m pran ti monnen an se mwen espri a pral manje, mwen. Mesye a te banm lòd pou m entèpele, m entèpele, kounye a m voye videyo a bay misye, m ap tann misye. Mèsi.